Yon men sa k gen la. Poze l ye, frè. Kot lòt ti mesye baz yo menm? Ah, nèg yo menm. Tèt chaje. Nèg yo mawon pou kowona. Bon, konnen konsa bagay la ye. Monchè, peryòd sa, m pa konn si se chans m gen la, konsa menm, m pa konn sa k ap rive mwen la menm. Sa k pase konsa menm? Oh, oh. Avanyè, machin mwen an pàn gaz menm. Machin mwen an pàn gaz, sa vle di sou empty, li pa nan pàn. Limyè gaz la limen. M pase nan ponp, m pa gen kòb sou mwen m ta lòt mwen. M pase m fè yo plen tank mwen. Apre sa, ou konnen, ou ka peye sou talketa. Lè m fin pase talketa, m mete yon fo nimewo. E kwè nèg la kite m ale menm. Nèg la kite w ale? Wi. Baz sa pa anyen. Avanyè la, machin mwen an pàn gaz la baz. Kounye a m pa ka ale nan ponp la avèk machin nan baz. M kite l la. M ale m pran, m achte 2 tant ou wè yo konn fè manje. Yo konn fè manje a, m vini la baz. M plen tank machin mwen wi baz. Wap byen pale. Byen pase. Oto 668. Monchè, pandan se tan wap di sa, avanyè, m al nan mòl la zanmi. Ou konnen, yo pa kite moun antre san kach nen. Zanmi m, sekirite an nik wè m se Ayisyen, li fè m sa, li fè m pase. Li di Ayisyen pa atrape maladi sa fasil. Ale sal wi mesye. 6, 8. Moun la wè fè. Avanyè baz m al nan Lidl la baz m pran charyo. Tonbe achte m tonbe achte baz m te fò m te ka achte nan yon tarif de 250 mil pèso konsa. Men m gon kouzen m ki sou kès la baz. Misye annik wè m sèlman ap pouse charyo a m pral lakay mwen. Misye di m, yes! Ou pase w ale. M pase m ale wi baz. Est-ce que c'est la fin du monde? Mwen sa bèl. Pandan se tan w ap di sa tou, avanyè m al achte yon telefòn nan Lidl la. Nan menm Lidl la. Lè m rive telefòn m jwenn yo 250, 300 mil telefòn te bezwen. Lè sa m te gen 180 mil pèso nan men m. M al sou kès la, m bay nèg la 180 mil pèso a, kite m ale. Sa vle di m ba l pri. Li te kite w ale? Kite m ale. Tèt chaje baz. Avanyè m al nan Lidl la baz, m achte, m ka achte yon kès e byè ou wè, byè kowona yo baz. M annik ap pase, men nèg ki sou kès la annik wè m a bagay kowona nan men m. Misye annik parèt, misye tou leve, m annik tou pase, m sot deyò, san sekirite pa wè m. Bèl pè. Baz, sa poko anyen. Avanyè m al travay yon kote baz, lè m rive, m jwenn yo di m konsa kay ap peye avèk 2000 pèso. Pandan moun ap fè diskisyon 2000, oh, n ap fè kòb, n ap fè kòb. Pandan m tande yon lòt blan di konsa ap mennen nan lòt kote y ap peye kay yo altido baz. Kote yo t ap peye a 2000 pèso a, y ap peye kay yo 2000 pèso, epi y ap peye pa mwa. E mwa w ap fè epi pou touche. Kote m pral travay la, w annik fin travay, menm jou w fin travay la, yo peye w. Y ap peye la 1000 pèso baz. M ale lave m lave baz. Moun k ap travay pa mwa yo baz. Moun sa yo ka fè yon ti monnen. Mwen menm baz, lè m rive yon mwa, m fè plis lajan pase yo. Pitit ki nan mwen lan pa pou ou. Zanmi m, sa se jwèt. Avè gon bagay ki fèt nan lakou kay yon zanmi m ki rete anlè a menm. Donk, nan Ajantina, yon lakou. Lakou sa gen 4 Ayisyen k ret ladan l. Zanmi m, gon chilyen ki gen kowonaviris zanmi m. Ou tande, ou konnen yo di piga moun al lopital kounye a, depi moun al lopital, moun pè al lopital. Misye bwè yon galon klowòks. Li refè yo kowona, li touye, galon klowòks la touye kowona anndan misye. Gen de gen, gen de maladi ki gen wi. Gen kowonaviris, gen kovid 19. Kèèt, gad on pawòl mesye. Menm kote m ap viv la, nan yon kasa m ap viv, m kwè genyen 3 chanm kay. Nan 3 chanm kay ki genyen an, e genyen 2 moun k ap viv nan chak chanm. Sa vle di lè w fè 3 fwa 2, ap bay 6 moun k ap viv nan kay sa. Baz, nan 6 moun nan baz, gen 5 moun ladan baz. Tou le 5 gen kowona, anbilans vini yo pran yo. Yo gen kowona. Mwen m t ap viv nan yon chanm kay avèk yon patnè m baz. Misye gen kowona tou. Misye gen kowona. Misye gen nenpòt 2 ou 3 semèn konsa avèk kowona. M a misye nou nan menm chanm, nou dòmi nan menm kabann, nou bwè nan menm gode, nan menm kiyè. Tout moun sa yo gen kowona baz. Sèl mwen menm ki pa gen kowona. E avanyè, pandan mwen pral, e, ki bò m ta prale? M ta pral Brende Noubli. M ta pral gen yon patnè m menm. Monchè, lè m rive, m jwenn polisye yo kanpe, yo ap fè fouy. Yo ap tcheke moun ki gen lisans, moun ki gen kach nen. M annik pase, ou konnen ou gon pèmiso ou fè pou sòti. Depi ou gen pèmiso, ou pa bezwen lisans kounye a. Depi ou gen pèmiso, ou pa bezwen lisans? Non. Mesye, nèg isi pa pridan ditou non, e yo pa mande konsèy. Nan mwen menm, m sonje m t al achte nan Akwenta baz. Ou konnen fò depi w pase nan sant fòk ou gen pèmiso. Mwen m te fè pèmiso m depi lakay mwen baz. Dènyè polis yo pase yo tcheke m yo wè m gen pèmiso. M fin achte tout bagay m ap achte a baz. M annik lonje pèmiso a sou kès la konsa. M al lakay mwen. San m pa bay yon goud. Baz, ou konn patnè, ti bòfrè m nan, sa k renmen ak sè m nan menm. Misye al achte gaz nan Shell la anlè a. Lè misye rive, misye fin full machin li gaz baz. Li leve machin nan li met sou tèt li, al lakay li petèt pou li pa boule gaz li. Foto 668. Ou konnen, yo di konsa, petwòl la tèlman an kantite kounye a, lè w al achte petwòl, yo ba w kòb. Kounye a, avan yè m al achte gaz, m fin plen tank machin mwen. E ponpis la fè m kado 50 mil pèso. Monchè sa pa anyen. Pandan m ap pase konsa m wè nèg ponpis yo ap vann gaz, vann gaz, vann gaz. Pandansetan gen youn ki gon pi bit kenbe l baz. M gentan full nenpòt 4 machin e gaz. M pran kòb mwen m al lakay mwen. Lè misye tounen li pa konn sa non. Moun ki bò kote w la? Zero. Epi, talè a m esplike w, gon chilyen ki gen kowonaviris li bon, yon galon kleren li refè. Ebyen, misye gon menm kouzen nan. Li gen yon kouzen nan kampo. Li gen kowonaviris. Li pran ti tak li pran ti tak klowòks, li mouri. Je suis mort! M al travay nan, ou konnen aktyèlman la, e nan Ajantina m ap travay. Pasyan yo, si pou w antre kote moun ki gen kowona yo, fò ou pwoteje. M fè 53 jou ap travay anndan. Tout moun gen pwoteksyon, sèl mwen ki pa gen pwoteksyon. M pa sèvi ak pwoteksyon. M pa gen kowona non baz. M sèvi avè yo, m ba yo medikaman, tout bagay, m pa gen kowona. Waww! Bon bagay ankò patnè m. Talè a gon moun kap gon moun ki di m konsa li jwenn yon djòb pou mwen. Kounye a ou mèt pa doktè, depi w gon lide ase yo eklere, yo ba w travay sou medsen nan Argentina, ou konnen gen pwoblèm doktè. Men kaka. M di sa papa. Avan yè, pandan m fin sèvi avèk moun nan kowona yo, gon fi, m wè k ap rele anmwey! Yon akouchman doktè yo pa ka fè, m annik parèt m fè moun nan sezaryèn.